Kòman, sa k ap fèt? Mwen byen, wi. E ba sa rete? Yeah, pi ba. Waw, ou gen anpil enèji, hein. M ap gade w k ap kouri lontan la pandan inèdtan, wi. Wi, on pwodui m sèvi ki rele For Life, li gen energy drink, epi li gen tout shake yo ladan tou. Okontrè, l ap bon pou ou tou, si w bezwen pèdi pwa oubyen pou w bezwen enèji, m ka fè w jwenn. Si m di w pa, w p ap kwè non. Kisa l ye la? Se yon revelasyon m fè, m fè yon revelasyon. Kòmsi m wè nan zòn sa, nan lè sa. Kòmsi m wè, kòmsi moun pa m nan, li pral kouri nan zòn sa. E sa fè m pase la pou m ka wè, èske se vre se moun pa m nan sa? An, ou pa janm konnen. Tande non. Pale m de ou non. Mwen menm? Ya. Ok. 1600 dola kay, 400 dola machin, 300 dola asirans, 200 dola limyè, 150 dola diaper, m gen 3 timoun. Apre sa, m gen 100 dola machin. Oh, gad yon tenten. Ou twò chè. M poko menm ba l mwatye nan bil la, li gentan kouri. Kourèd la manke pase sou pye m, wi. Anben, s on piyay, nou p ap depanse, nou bezwen fini.